Salut mes amours, mwen espere nou anfòm. Mèsi a tout fanatik nou yo, tout moun ki te la ansanm avè nou, tout ami fidèl nou yo. M panse ke depi nou tande vwa sa, li pa lòt ke lanmou de timoun. E m pap pale twòp non, m vle pou nou enjoy epizòd la. M vle pou nou pran plezi nou, byen pran plezi nou. Mèsi a tout moun ki tap swiv nou chanèl la malgre kalamite, malgre soufrans. M panse ke n ap gade la byen sou ekran nou wè se frè Emi a. Mesye, baz mwen, pran ou menm menn. M pa gen kisa, m pa gen bouch ankò pou m di w mèsi menn. K ap reflechi, k ap mache, k ap panse ansanm avèk moman l te konn ap pase ansanm a Mimi yo. L ap reflechi kote l te manke pèdi Mimi, epi l wè se Doni ki te pot Mimi pou li. Misye ap reflechi la pou l wè ke pou jan Mimi manke l. Jan si Mimi te bò kote l, kijan l t ap ye, kijan l t ap santi l. Elas, sa gentan fèt. Li pa ka fè anyen ak sa. Li gentan voye Mimi ale. Bon. Lavi se konsa. Fò w pèdi yon moun ki chè pou ou. Se pa sa, lavi pa t ap gen sans. Antouka guys, m panse ke nou pral byen pran plezi nou ansanm ak sezon 2 a. Ann swiv ansanm. Lanmou Timoun, sezon 2, epizòd 1. Gad m ap panse a Mimi mesye. Mimi tèlman manke m mesye oh. Mimi manke m wi le syèl. Mimi manke m mesye. Kèt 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 kèt. Konsa pou timoun yo te manke m mesye. Timoun nan te la avè m byen pwòp menn. Fè m voye l andeyò menn al jwenn grann mwen menn. M pa menm konn si l ap byen manje, si l ap byen bwè. M pa konn sa k ap pase l kounya la ah. Oh Mimi, Mimi, Mimi ou manke m anpil wi cheri. Konnen w pa konn jan w manke gran frè w wi. Kòm m te gentan di manman m sa, manman m di m pa gen pwoblèm, kite l andeyò. M ta byen voye chache l la. E m nan kay la pou kò m la, tout bagay mwen ki pou fè yo, manje, veso, paswà l mouye, bon, mwen ki pou fè tout afè m pou kò m. Jan m wè a la kèt. Talè. Oo! Kèt, m gon ide wi. Pa gen tan m rele frè m nan m di l pou l voye Ashley pou mwen mesye. Non, m ap fè l vin ak Ashley pou mwen. Paske m la pou kò m menn. Ashley, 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 Ashley te konn vin pase vakans avè m, m wè l rete l pa vin ankò. Ti nyès mwen. Oh! Èske m gen minit? Èske m gen minit? Talè, ban m gade, m te fè yon plan talè. Epi, li poko ekspire non, 3 zè. Talè, kote, kote, kote Jude ye la, mesye? Ok, ok. Jude. Kote Jude papa, paske... Men m bezwen konnen tankou jwè sa yo ki nan Dortmund sa eske coach la pa peye yo? Eske prezidan pa peye yo? Shit! Fòn m ap sone pandan m ap chofe fich mwen menm. Pa gen gran frè m. Freo sak pase? Wi frèm kòman w ye la? La nou anfòm nou anfòm. Ah apa m pa janm tande w menn, sak pase menm, kijan aktivite yo ye pou ou menn? Ah m anfòm wi. Ah baz mwen, m pa janm tande w vye frèm ou lage fò konsa menn. Ah monchè ti frè ou pa ka fè bagay yo konsa menn, bon ou konnen ou konnen m la ou pa janm banm yon apèl menn. Si m pa rele w menn ou pap tou ou pap fè anyen, sak pase menm? Pa lage w monchè, ou konnen gran frè m ou ye m pa ka lage w. Yo, kot Ashley li pa la menn? Pase m konnen ou menm ou pa gen tan kòmsi m te ka di w, konnen ou pa gen tan pou Ashley bagay sa yo. Poukisa ou pa voye l vin pase yon ti tan ansanm avè m menm? An, tankou pou Ashley te vin pase kèk tan avè w? Pa gen pwoblèm monchè, ou konnen gran frè m ou ye bagay. An pasan kot Mimi menn? Mimi, non, m te voye Mimi al jwenn grann mwen wi. Grann mwen pa di w sa? Grann mwen pa di m anyen non frè m. Antouka pa gen pwoblèm menn. M ap pale a Ashley menn, m ap di m ap voye l pase kèk tan avèk gran frè m menn paske m pa ka bliye w menn paske w frè m deja menn. Dakò, m ap pran yon moto menn, m ap fè l depoze l devan lakay w. M ap tou vini. M ap fè moto a depoze nou devan lakay ou a frè m. Pa gen pwoblèm monchè. An bon oke. An oke, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, men sa m ap fè. M ap, ou mèt vini avè l epi m pral pran nou nan wout. Dakò? Anben oke gran frè, pa gen pwoblèm frè m. Dakò baz mwen. Yes yes. Bon. Ashley! Merci papa. Vin pale w. Men mwen papa. Chita, chita. Papa w gon yon trè bon nouvèl pou ou, m panse ke w ap kontan anpil, anpil, anpil. E vre? Wi, fè yon ti souri, fè yon ti souri paske sa. E ki nouvèl li ye? Ban m di w. Èske w sonje tonton, gran frè m nan, gran frè m nan? Ah, ok. M ap voye l pase yon ti tan lakay li. E vre, kilè? Wi. Demen maten byen bonè, m ap pran yon moto, m ap depoze w lakay li byen bonè. Ou resi vin avèk yon bon bon nouvèl. Ah, ou konn papa w renmen w anpil. Senpleman pa fè dezòd. Ok, ou konnen m dezòd. Bay papa w akolad, tande. Pridan wi pitit fi m. Ok, baba. Dakò, ou mèt ale, sa m t ap di w cheri. Ok, mèsi. Dakò. Manje a pare? Prèske. Vin yon ti dlo diri mwen, m swaf. Si l vin avèk Ashley pou mwen la, m pral di, li pral di m nan kay la, paske Ashley se yon bon timoun li ye, Ashley p ap fè bouch li pale menm jan a Emini, paske depi m di l non se non, depi m di l wi se wi. Paske Ashley, menm ke Ashley a tou, se pa yon timoun ki jwe tou non. Si se Ashley e ti fanm sa k rele Kimie te fè aksyon sa, Ashley pa t ap nan kaka. Bon, antouka, m ale, mwen antre anndan. La m kòmanse pran soulajman la, wi. M antre anndan, tande. Doni, m still toujou renmen w. Nan èvè sa l ye a, m ap toujou la pou ou. Orevwa. Yo sa k gen la menn, kòmsi menn m al lakay la menn, ou pa ret lakay la kounya menn, se chita menn, met fè ti kou figi w tankou tè pwa tè mayi menn, vin chita bò lari a menn. Sa pa itil ou anyen non bro. Yo Flo, e paske w pap janm konprann mwen ki fè w ap di sa yo. Yo, m konprann ou menn, si m di w m pa konprann ou menn, e pi gwo peche menn, si m di w m pa konprann ou e pi gwo peche big. Yo, men sa pap itil ou anyen menn, moun nan gentan di w l al andeyò bro. Sa vle di, la se chache, si w bezwen lanmou menn, chache yon lòt moun pou bati lavi w menn. Ou pa ka rete ou fokis sou Mimi sèlman menn. Paske moun nan pa la alenstan menn. Ou pa menm konn si l pa gon mennaj kote li a menn. Se vre menn m te byen renmen l menn. E sa fè m mal tou m pa wè l. Men ou pa ka viv lavi w konsa menn. Yo, m konprann ou wi menn. Men nan moman la lòt moun pa enterese m ke Mimi. Oblije bro. Oblije menn. W ap toujou nan lavi e konsa menn, w ap toujou pèdi yon moun ki chè pou ou bro. Men fò w kontinye, ou pa gen lechwa bro. Ou pa gen lechwa menn, fò w kontinye menn. Ou pa pral di konsa ke kòmsi w pa t renmen fi a vre. Tout sa li pèdi vre sa te fè m mal. E ou voye l andeyò m pap ba w manti sa fè m mal anpil. Men ou pa ka bati lavi w sou sa menn, si w ap panse a Mimi bro. Sa vle di fò w pase a autre chose menn. Ah menn. Antouka. Ann ale non menn. Chita bò lari a menn, sa pap fè, sa pap itil ou anyen.